Hello la famille, kòman nou ye? Se atis paw la James Lee. Guys, jodi a, avan menm ke mwen kite nou enjoy nouvo epizòd L'échec de l'ignorance lan, mwen gen yon trè bèl anons mwen vin fè nou. Kisa? Se nouvo mizik mwen an ki titre M pap kapab lan lap sòti 18 fevriye sa a 6 è PM. Map tann nou tout, vin banm love lan, m konnen nou renmenm menm jan mwen renmen nou an. Guys, map tann nou, banm kite nou enjoy yon ti ekstrè de nouvo mizik sa. Enjoy! Letènèl oh, m pap kapab. Letènèl oh. Mesye Régis, tann mwen, m pral fè yon ti pipi. Ey, ey, ey! Retounen! Oh, la talè, talè, baby, kilè m ap tonbe nan pisi a talè? Woy, Frantz. Cheri, m prèske fini. Mwen twò fò. M prèske fini, cheri. Ay, ay, Frantz, Frantz. Touye madanm ou, baby, non. Cheri, m fini, fini. Baby. Ok, ok, m fini, cheri. Bon, prizon an pa gen fanm, kiyès k ap fè atis sa la? Wi, wi. M fini, cheri, m fini. Ah, wi la, wi, dous, kite, kite, ah. Frantz, m di w deja ke matris mwen ba ou ale twò rapid. Cheri, jan m ale dous la ou di m ale fò. On vit dans un monde apparemment simple, mais complexe en réalité. Un monde rempli de jalousie, de haine et de trahison. Un monde rempli de mauvaises choses qui nous empêchent d'avancer. Hey, toi, n'ignore rien dans ce monde, car ce que tu ignores aujourd'hui peut devenir le plus grand échec de ta vie. Suis avec nous l'échec de l'ignorance. Ok. E kòman antrepriz la ap mache? Bon, tout bagay anfòm. Yè, reprezantan Zoulou yo te la, de mesye yo te reprezante yon resèt. M panse tout bagay ap mache. Men ok, mwen kontan sa papi. Men papi, kilè ou konte mete plis anplwaye nan biwo a? Ma fille, ou konnen se afè jesyon antrepriz la ke m jere. Se pa mwen ki nan afè resèt. Se Rico ki te konn jere bagay sa. Men kòm mwen wè Franck avèk Fredo ap ban m kout men, m panse ke m ap swiv si tout bagay ap mache ok. Se lè tout bagay ap mache, lè sa m ap agrandi antrepriz lan. Dakò cheri? Oh yeah. Pa gen pwoblèm papi. Men, mwen espere ou mete plis prensip nan antrepriz la. T'inquiète pas chérie. M ap. Yon gwo salitasyon espesyal a chak grenn moun ki te abòne avèk chanèl la bonjou bonswa sa depan lè wal gade feyton an oubyen analiz la jodia mwen vin pale nou de l'échec de l'ignorance ebyen l'échec de l'ignorance son trè bèl feyton ki ekri pa James Lee Haiti tout moun konnenl deja nan non nan feyton L'échec de l'ignorance li pote non Eldouardo ebyen Eldouardo la kap pouri nan prizon ki poko janm ka libere tout sa yo fè pou Eduardo ka libere malerezman si lave men siye atè paske Eldouardo ap boule prizon kote ke Mennaj Eduardo a fè sa pou l fè pou l te ka lage Eduardo. Malerezman Eduardo pat gentan lage. Men pou le moman la a kiyès mennaj Eduardo a ye se avèk youn nan nèg antrepriz yo ki te fè yo akize Eduardo ki te fè Eduardo vyole pwòp pitit mèt antrepriz la. Malerezman mennaj Eduardo a se avèl li ye. Ebyen mennaj Eldouardo a pa janm pase kot Eldouardo pou l konn kijan Eldouardo ye. Malerezman, Eldouardo la k ap boulvèse anpil, anpil, anpil paske li pa wè mennaj li a e l pa tande mennaj li a. Poutan, mennaj li a pa ba Eldouardo pote pyè bouke pou l fanatik yo. Si n ap gade la, sa se Ti Remi nou sot gade la kote ke Ti Remi ap koze avèk Magali. Malerezman, Magali poko janm ka reponn Ti Remi. Tout sa Ti Remi fè pou Magali ka reponn li renmen, malerezman, Magali poko fè sa fanatik mwen yo. Se avèk yon lòt bòn Magali, Magali renmen fanatik yo. Si n ap gade la, sa se Jimmy k ap pale avèk zanmi l Kelly fanatik yo. Kote ke Jimmy ki te al lopital avèk manmi Solange ki se manmi l, li te al lopital avè l, malerezman doktè pa t ka wè kisa manmi Solange genyen. Ebyen, se la n ap kanpe avèk fen analiz la, n ap kontre nan yon lòt analiz fanatik yo, m ap mande w abòne avèk chanèl la si w poko fè sa. Envite fanmi w, zanmi w vin abòne avèk chanèl la yon fason pou lè videyo lage pou w ka jwenn li fanmi m, zanmi m yo. Ebyen, L'échec de l'ignorance se yon trè bèl feyton fanatik mwen yo. Anpil moun konn kisa ki l'échec de l'ignorance. Se la m kanpe ap fè analiz la fanatik mwen yo. Babay, a la pwochèn. Baw!